Nano, m ap pase yon ti mango anba. Bonjou medam, kòman nou ye la? Oh, bonjou Simèn. Pa pli mal non. Kote w soti? Ah, m sot bay yon ti manje kabrit anlè a la, n ap fè yon lave. Hein, ou pa pot mango? M pa pot mango non. Oh oh. Ou pa wè mesye yo dèyè a la? Mesye yo anlè a wi, m wè y ap sekle dèyè a la. Ok, ok. M panse nan wouze w te ye wi mwen. Non, m pa t konn si nou te la, m ta pot ti mango pou nou wi. Ah, ok. Enben yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Dakò. M te lè l te tan wi pou m te vin nan ti dlo sa la. Kòman nou ye la medam mwen yo? Medam yo kòman n ye? N ap fè yon ti fwote la. Ah, n ap degaje nou. Fè dlo a bon. Men la, demen la, fò n ta fin bat big anlè a la. Wi, deja, fò n fin a sa. Bon, ou konnen non, ou pè. Bon vye respè pou m sekle anlè a la. Bon, pa pèmèt nou non. Pa goumen maka. Mete m yon ti savon la non souple. Ou konnen nèg nan raje a la nou pa mache avèk savon. Lè a rèd. Ooh. Konpè Sidò. Konpè Tosidye. Ou pap savonnen? M pap savonnen. W ap prete m savon nan. Ah. Ok. Lè w fini konpè pase m li. Ooh. Medam mwen yo mèsi anpil wi. Ay. Ooh, demwazèl mwen, ou anfòm? M pa bay sèvis, m ta byen ede w lave. Poukisa m ap pale avè w ou pa vle reponn? Bon tankou w menm Dòsidye, sanwont ou sanwont konsa? E kwè m di w piga w pale avè m. M pa gen pwoblèm pou m sanwont pou ou, paske se pa premye fwa m ap fè sa. Ou genlè panse w fè m kite bouk ti kwi pou ou. Waw. Okontrè, si w ta kite l, li t ap pi bon pou mwen, lè sa m t ap jwenn ou ankò pi byen. Al rense rad yo tande Maga. Paske se pa premye fwa m ap pale avè w, m ap di ke m renmen w, m anvi avè w, men poukisa ke w pa vle aksepte m? Ou anvi avè m, ou marye, ou gen madanm, ou gen pitit, ou anvi avè m, pou fè kisa? Waw. Èske m marye avèk yon moun ka anpeche m renmen w? M pa konn sa w ap di m nan, sof ke m di m pa bezwen mesye marye, sa m pral fè avè w? Ou bliye tout sa m te konn di w mwen posede, avè m w ap erez wi. Ki mele m ou te gen byen? Kisa sa gade m? Byen an m konnen e travay pou travay pou fè. M pa gen pwoblèm non, m te deja travay deja. Men mwen jis vle pataje byen m genyen yo avè w. M pa bezwen konn si w te travay ou pa. Sèlman m di w m pa bezwen nèg moun. E w genlè panse w ap vin fè madanm ou touye m bò isi a? Non, li p ap touye w. E li pa rete nan zòn nan tou. Ki mele m? E m prè pou m pran w pou m deplase avè w ale lwen pou m viv avè w. Men poukisa ou pa vle aksepte m? Se yon fanm w ap chache? Waw. Se yon kenge w ap chache? Enben moute pi wo paske la a pa gen plas pou ou. Men m deja anlè. M pa bezwen moute pi wo deja, m deja anlè. M poko janm wè moun sanwont konsa franchman. Ouf! Ou fè tèt mwen vire m. Humm. Fanm sa pran bezwen. M ale wi medam. Dakò. Konpè, m panse w te gentan bay vag sou dosye sa a wi. Hey! Sendò ou vle m bay vag? Wi, m vle w bay vag paske konpè, ou gen madanm la, yo, ou gen fwaye w deja. Yo, se pa tann dat non menn, m ap koze avèk fanm sa a. Bon, el pa vle, li pa aksepte bay vag. Ou gen madanm marye w menn. Monchè, madanm marye a l gen plas li, men fanm sa a fò m posede l kanmenm. Ebyen konpè, m pa ka dekouraje w. Kòm ou di w renmen l. Konpè m cho anpil wi. Si se mwen ki te nan plas ou m tap bay vag. Ki gason k pa cho? Ou cho anpil konpè oh. Monchè, fò pa fè sa monchè. Se timoun konpè. Madanm ou te mèt nan do w chak jou. Ou pa ka pa gen yon ti grenn sou kote non frè m. Konpè. E wè fanm sa a, fò m posede fanm sa a kanmenm baz. M pap ba w manti. Konpè degaje w men, se malè sèlman. Bon, si se pou malè a, ou ka jwenn malè paske sa egziste. Ou konprann? Sa egziste. Chè, antoulèka nou nan dlo a lontan la wi, fò nou ta rayi wi la. Fò n ale wi. M pral gade sa fi a fè kite mwen la, m kòmanse pa bon. Pa gen pwoblèm non. Ouf, m bouke wi. Tè a tèlman cho. Ouf, m Ay, n ap fè yon ti chita? N pap chita non, n ap fè yon ti kanpe. Ay mwen solèy la cho. Ou menm Mora, m sezi wi pitit. Sa Dòside ap di w konsa? Tout tan m te konn ap pale w te panse manti m t ap fè, e pa jodi a w wè a je w. An an, ou pa menm pa di anyen? Nèg sa w pa wè se bouk ti kwi l bezwen fè m kite e m pap kite l pou li. An. Hey, fò w pridan wi pitit. Pridan? Mwen l pa ka fè m anyen. Wè l gon madanm k ap mache joure moun bò isi a, se kouche jèn fanm epi madanm li ap mache joure mwen, fwa sa y ap jwenn avè m paske mwen m pa nan mesye marye moun mwen menm. E m te di l sa deja, m pa bezwen nèg moun. Kote m pral a Dòsidye, kounye a w fin marye, ou gen ou gen konbyen pitit a madanm ou, lè fini kounye a w bezwen pran m. Mwen m p ap gon vi, m p ap gon fwaye tou. Jan m wè nèg sa kanpe a, jan m wè nèg sa kanpe a fò w pridan wi, fò w veye kò w wi. Si w wè sa li menm k ap mal pase. Ann ale tande. Mwen m kwè m tande non Dòsidye sa m gen tout mal. Mezanmi. Oh! Sa w vin fè la? M vin lakay ou. Ou vin lakay mwen? Kisa w ap fè anndan kay la la a? M just m pa wè w, m vin wè w paske m konnen w anndan kay la la a. Gwo midi sa w antre anndan kay mwen, m pa konprann, se yon espedisyon ye? Ah, fò pa fè sa, fò pa di sa tou. M pa kon, kisa w vin chache anndan kay la la a? Èske w pa konnen m renmen w tou? Ou renmen m de kisa? E kwè m di w m pa nan pa, m pa nan pale anpil ansanm avè w. Kisa w ye pou mwen? Poukisa w ap fè bri sa la? Kisa w ye pou mwen? M ap rele anmwe, soti anndan kay la. Si w pa soti m ap rele anmwe. Pa fè bri, on sèl fwa wi. On sèl fwa? Kòman on sèl fwa? M pa konprann. Sot anndan kay la tande. Ay! Wè 5 goud sa a, m ap mete l la. Kòm souvni de tout sa k sot pase yo. Ok? Oh! Mora sa w gen la a? Mora wi. Epa Dosite ki rantre vin vyole m. Kòman Dosite vin vyole w la a? Epi w kouche w ap kriye. Gade yon koze, tout rad sou li chire. Leve, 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 ale nan kazèn nan. Leve. M pa prale. Leve pou w al. Oh! Gade, gade, gade. Ann ale! Gade yon koze, gade, gade. Bonswa kòmandan. Bonswa medam. Sa n genyen? Plent nou vin pote wi. Chita non. Sa nou genyen medam? Mwen vin pote plent pou yon mesye ki rele Dòsidye. Ki Dòsidye? Li rete la anba mòn nan, nan bouk Tikwi. Kote n rete nou menm? Nou rete anba mòn nan tou, tou pre lakay li. Pale non, m ap tande nou. Pandan m kouche anndan kay mwen talè a, li antre sou mwen, li vin vyole m. Te gen moun la? Non, pa t gen moun la. Ou te kriye pou moun tande? M te kriye wi, men pèsonn pa t tande. Oh! Sa n konprann de bagay sa mesye? Bagay tèt chaje nèt wi apa. Men son anvi ki fè nèg la fè l. Sa k pase? Li t ap koze avè m, m te di l li te gen madanm, m pa bezwen moun ki gentan marye. Men, sa k t ap fèt la, ou te kontan? M pa t kontan, e poutèt sa k fè m vin pote plent la. M konnen n ap ban m jistis. Ki prèv ou genyen? Men ni, li menm ki chire rad mwen eta sa li menm. Pa fè sa. Gade byen, sa sanble avèk yon prèv ke rat manje. Men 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 chèf la pa konprann. Fèmen bouch ou madanm! Kòman rat ki manje l la chèf la voye m achte rad la nan mache a wi. Men genlè l pa bon. Kòman l pa bon chèf la? Poukisa w pa ka tande m? Poukisa w pa ka konprann sa m ap di w la? M kouche lakay mwen pou yon moun vin vyole m pote yon plent epi se sa w ap di kòman rat ki manje rad mwen. Dòsidye sa a pa manke jènjan mesye. Ey madanm, ou gen mari? M pako gen mari. Gwòsè fanm tankou w, w ap viv nan kay san mari. Chèf la, sa se chwa pa m, m poko bezwen gen mari. Oh, bon nèg la renmen w. E ou ka manje peyi a. Ou menm ka manje peyi a. Dòsite sa gen gou anpil. Son bagay m poko konprann non mesye. Oh, pou m gon pwoblèm konsa, pou m pote nou plent e nan betiz n ap pase m. Men kot prèv ou madanm? Nou pa chèche menm gon ti konsyans pou nou konprann kisa m ap andire a, nou chita n ap pase m nan betiz. Ki prèv ou genyen de sa w ap di a? Epi n ap di nou gen lalwa an Ayiti. Dòsidye, ban m di w, jodi a fè yon mwa wi depi w di m ou te kouche mora a. Kòman, li pa janm vin kote w? W ap di la menm. Bagay sa pa enterese m, wè sa m ap di w la, li pa enterese m. Sa m te bezwen fè a, m fin fè l epi tou m fini. Ah, monchè, m pa apresye sa non papa. M pa apresye sa menn, men fò w ka chache wè, fò w ka chache wè l tou menn. Yow, kè m di w, ou bliye ki valè enteresant mora fè menn? Ou gèlè bliye menn, tout jan m sòti nan jaden avè w m te konn ap pale w yo menn, ou bliye? Ah monchè. M pa bliye, m pa bliye, men li pa t fanm ou menn. Li pa t fanm ou. Li pa t fanm mwen, se vre, men mwen renmen l. Men w konnen w gen madan marye, w gen fwaye w. Mwen di w sa deja, madan marye pa ka anpeche m renmen Mora, frè. Ou konn ki efè sa ka fè sou li? Bon, m pa bezwen konnen bagay sa yo. Yon ti mango wi Mora. Ah m pap manje. Oh sak pase? M pa sou sa, m pa konnen, m pa sou sa. Sa gon semèn map swiv ou, chak sa w manje ou vomi, sak pase menm? Ah m pa ka konprann. Depi aprè sa Dansidye fin fè m nan, m pa alèz. E semèn ki sot pase a la pou m te gen règ mwen, m wè m pa gen. Jan m ap gade a la, m ansent wi. Ah ah! Kòman w ansent la a? Jan w wè m di w. Pase kisa k ka fè yon moun, m pa anemi, m pa gen anyen. E se egzatèman aprè l fin vyole m nan sa pral gen yon mwa la men m gentan pa wè règ mwen. Enben fò n chache wè Dòsidye wi. Kisa m pral di avè l? Oh, w pa di l ou ansent? Ou kwè lè m di l m ansent la, l pral pran m pou ka? Enben, petèt li ka pran w pou ka. M pa kwè. Bon, e vyole l te vyole w, ou pa t menm dakò menm. Si w di l ansent, li ka gen yon ti pitye kanmenm. Bon, si te pa wont li fè kadejak sou yon fanm, ou panse l pral gen konsyans pou l ta di l pral okipe pitit la? Enben, an n ale kanmenm. M pa wè mwen menm Mora ki pral parèt anfas Dòside k pral di m ba wè l. Enben, an n ale kanmenm. W ap fòse m pou m ale. An n ale. Sèlman si l mal resevwa m. M nan kot avè w. Li pa ka mal resevwa w m la. An n ale. Kote m vin la wi Dòside? Malgre m pa kwè yon jou m t ap vin devan w. Men. M oblije vini. Paske m wè nou menm nan bouk tout wi. Depi nou gen zanmi nou oubyen fanmi nou kay kazèk la, se nou menm ki chèf, se nou k ap gouvène. Ebyen aprè sa w te fin fè m nan, m pa wè règ mwen non. M ansent. Hum! Ou ansent, pa vre? Wi. Men kisa m gen pou m wè avèk ansent ou? Kòman sa kisa w gen pou w wè ansanm avèk ansent mwen? Ou vin lakay mwen, ou vyole m, hein, w ale. W ap di m kòman kisa w gen pou wè avèk ansent mwen? Kòmsi se mwen ki te pot bouda m ba ou? M pa konprann. Men, w ap di m vyole w, pa vre? Men ki prèv ou te genyen ke m vyole w? Se menm bagay la kouzen w nan repete. Malerezman pou mwen, m pa t konn si se te kouzen w li te ye. Kòm ou te byen fè bagay ou a men m pa t gen prèv. Men 5 goud sa w te kite sou kabann mwen an, ou ka di m poukisa? Ou di ke m vyole w, pa vre? Wi. Sa vle di w jwenn yon 5 goud bò kote w la ou vle konnen. Wi m vle konn poukisa 5 goud sa la epi pou di m kisa w ap fè avè m mwen menm avèk bò Pa gen pwoblèm. Ebyen 5 goud sa ou jwenn bò kote w la, pran l pou papa pitit ou a. Paske ou di m ke ou pa wè règ ou. Pou m pran 5 goud la pou papa pitit mwen an? Wi. Aprè w antre lakay m ou vyole m. E sa w vin di m jodi a, pran 5 goud la pou papa pitit mwen an? E wè, ou vin kote m la. M pa di nou anyen. Men le jou ou ta vin devan m ou fè m eksplikasyon de bagay sa a, m ap tou koupe tèt ou. W ap koupe tèt mwen? Mwen tou di w sa wi, m ap tou koupe tèt ou. Met dèyè gwòs ou ban mwen, w ap koupe tèt mwen? Kòman w ap koupe tèt li a? Magape la. Sèlman m pale. Jou va, jou vyen. Wè sa w fè a, ou pa wè l jodi a, w ap wè l kanmenm. Epi tou kòmanse demaske w devan m nan la, silvouplè. Avadra. Talè Dosidye, gon bagay m pa konprann. E pa Mora vin di se vyole w vyole l. Pandansetan w te di m se ak santiman nou te kouche non. Yo menn, sa w ap di konsa, ou pa konn fi menn. Fi a l ap chache tout mwayen posib wi menn pou l di w ke sa m te fè a se pa t ap pwòp volonte l menn. Ah, m pa kwè non Dosidye. Men m vini a yon prèv la wi. Kote w te fin vyole l ou kite 5 goud pou li wi. Ah, se yon nèg konsa w te ye la menn. Monchè ke m di w, wè kòb ki nan men manzè a l te vin avè l la, se yon kòb li just vin avè l. Kòb la te gen dwa nan pòch li pandan l te kouche sou kabann li an. Ah, jiskaprezan m pa kwè w frè, m pa kwè w non menn. Men sa ap tou, sa ap vin yon echèk pou Kòmsi demen wi frè. pou tann dat nou zanmi ou panse m te kapab ba w manti? Mwen m kwè nan demwazèl la, m pa Èske w kwè pa nan t ou. konnen m renmen Mora depi lontan? M konnen w te renmen l, men li pa t janm vle asèpte w. Men poukisa kòmsi nan lespri w, ou mete ke m fè yon bagay san ke l pa t dakò? Jan n vini an la ou fè l frè, m pa avè w non frè, m ale. Monchè, M ale frè, m pa avè w. An, e konsa, e konsa w kraze amitye a? 18 mwa tout bagay sa yo fè manman èske m ap ka fin peye w jounen jodi a lè a rive pou mwen remèsye w. Mèsi manman mèsi. Mezanmi son nou ap anreta wi pitit. Son pou chita anndan kay la, men lè a fin ale nan men w la, w ap anreta wi pitit. Sa w fè nan figi w la? Ki moun ki fè tchat sa nan tèt ou? Ban mwen. Lè w vin sot lekòl m ap fè w al jwenn mesye a lòt bò a la pou l refè tchat sa pou m pa renmen l menm. Men non. M pa gen kòb non. M ap gentan wè si m ka prepare ti manje sa pou w lè w vini m a ba ou l. Men, w a peye moto la. Manman, depi m tou piti ou ban m yon seri poul met nan valiz. E pou di konsa pou m pa janm manje, èske ou ka di m poukisa? 5 goud sa a, humm. 5 goud sa a gen anpil istwa wi pitit mwen. M te di m pa t ap ko rakonte w, men kòm ou wè ou poze m kesyon an m ap pale w. Istwa 5 goud sa a kòmanse nan bouk Ti Kou, kote m te fèt, kote m t ap viv pou kont mwen, san fanmi, san manman ak papa ki pou te voye je sou mwen. Bonswa pè a. Oh, bonswa jèn jan. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. N ap fè mache? N ap fè mache la. Monchè pè a, e mwen sòti Pòtoprens, e mwen vini isit. Mwen vini pou m konnen e kote manman m t abite. Paske yo di m manman m se nan bouk la la li fèt, se la l grandi. Nan bouk Tikwi la menm? Nan bouk Tikwi a la menm. Se la l di m, se la l fèt. Men mwen pa konnen l paske depi lè l fin akouche m isit, l al Pòtoprens avèk mwen, m pa janm gen chans tounen isit ankò. Men mwen deside pou m vini la, pou m vin konnen bouk la, pou m vin konnen rès fanmi an. E kòman manman w te rele menm? Li te rele Mora. Mora. Wi, e alò li toujou di m ke li te abite anba yon mòn, men manman l te rele Ti Mari. Ah, ok, ok, Mora, pitit Ti Mari, yo te rete anba mòn nan la, nan bouk Tikwi. Wi, alò m pa konnen ki kote egzakteman, men li te di m se anba mòn nan l rete. Mwen vin chèche konnen l, e fanmi an, rès fanmi an, pou m wè kòman m te ka fè yon ti pale avè yo. Tout sa. Ok, m wè, m wè, m wè kiyès, m wè kiyès. Pitit Mora? Se ou k fè gwòsè jènjan sa a? Monchè li menm wi papa. Mora gen lontan depi l kite zòn nan vre wi. Lontan sa. Mesye, m kontan wè w wi pitit mwen. Monchè, Ban m rele lòt fanmi yo pou m wè. Sofia! Bonswa bòs Desidieu. Bonswa pitit fi m, kòman w ye? Mwen la wi. W ap fè yon ti mache? Wi. Ok, ki kote w ap bay la? Anlè a bòden an la m soti wi. Ok, ou pa pase anlè a nan domino a pou wè si mesye yo poko vini? M pase bò domino a wi men m pa wè moun, sèl bòs dò mwen wè ansanm avèk yon mesye ki soti lavil, yo di m se pitit Mora ki te rete anba mòn nan. Mora ou di? Wi Mora. M pa t konn moun sa. Hen! Pinga se Mora m konnen an. Hen! N ap kwaze pitit mwen. Ok. Ebyen, sa Ti Mafi t ap di m nan, se pa manti. Ban mwen, sa se bòs Sendò. Men lòt eleman sa m pa rekonèt li vre non. O o. E, lakou sa, lakou fanm ou yo, lakou manman w, se la manman w te rete. Kòman nou ye la? O, Dòsidye. Frè m nan. Nou la wi, sa fè lontan wi. Nou pa kwaze menm non. Nou pa kwaze menm. Ah, nèg la wi. Bonswa wi. Bonswa, sa va? Anfòm? Nou anfòm wi. Gèlè w p ap fè yon poze la, Dòsidye. Ah, monchè nèg te nan zòn nan la, m ta byen renmen fè yon ti poze avè nou wi. Bon, pran chèz sa a la. Tèt chaje, tèt chaje. Bon konpè, ki bon van k mennen w nan lakou a la? Sa fè lontan w pa antre la. Monchè, konpè m nan, se pandan m sou do dren an la, m ap vini, epi mwen kwaze avèk pitit dam nan ki rete anba a. Epi mwen mande l si l wè nèg yo nan domino a deja. Se la l ap esplike m ke l pa wè nèg yo e l di m ke li wè w akonpanye avèk yon jenòm e la tou y ap fè l konnen ke pitit sa a se pitit Mora. Wi. Jenòm sa a e pitit Mora. Monchè, m p ap ba w manti, m tèlman kontan pou pitit sa a, gason m, ke m deplase chèz la pou m al chita akote pitit mwen. Tèt chaje. Pitit gason m, kòman w ye? Ebyen, nou la. N ap kenbe gras a Dye. Ebyen, nou konn bagay yo. Se mwen k pou di w ki jan kè m kontan, ki jan m gon jwa k ap debòde nan kè m, paske mwen te fin pèdi tout espwa m. M pa t janm panse si yon jou, si m te kapab kwaze avè w. E, jwa sa k ap debòde nan kè m nan, adje, pitit gason m, e mwen k pou di w wi. E lè m kwaze avèk moun yo, yo vin fè m konn bagay sa a, m kouri vin bò isit la, mwen vini pou m pale avèk ou, paske yo fè m konnen ou vini nan lakou Ti Kwi pou w kapab vin rekonèt papa w. Ebyen, Fò nou ale wi, paske nou pa ka rete la. Fòk ou ale avè m pou m kapab al montre w frè w avèk sè w yo, paske yo byen anvi rekonèt ou tou. M pa konprann. Kòman pou m al wè sè m avèk frè m nan? Se vre m se pitit Mora, men m pa konn manman m te gen lòt pitit deyò non, m pa t janm konn sa non. Mwen se papa w! Kòman? Èske se pa ou menm ki pitit Mora vre? Wi, se mwen ki pitit Mora, men ki rapò sa genyen? Rapò sa genyen, sèke ou se pitit mwen. Se pitit ou? Wi. M pa konprann sa. Kòman m fè pitit Mora? M pa kwè Mora ta pran w pou l bay yon lòt gason papa w. Èske Mora pa janm pale w de mwen menm? Yon mesye ki rele Dorcidier ki abite nan lakou Tikwi? Non, manman m pa janm di m sa. E anplis, m toujou ak papa m. Chak jou, m pa janm pa ak papa m. Papa m toujou avèk mwen. La femme! La femme! Kòmsi pou Mora pran pitit mwen pou l bay yon lòt nèg li pou papa l. M pa kwè koze sa. Gèlè se blag w ap fè? Non, m pa fè blag. M trè serye. Manman m pa janm pale m de sa e anplis m toujou ak papa m chak jou. Ou pale m de sè m, frè m, m pa konnen yo. M toujou ak papa m chak jou, tout kote m ale, m al ak papa m. Han! E si w vle menm m ka moutre w foto papa m. Se konsa Mora te ye la? Mora te gentan gen lòt nèg sou mwen? Adje Bondye! Ebyen, kòm ou di se pa mwen k papa w, ou toujou avèk papa w. E pa sa w di? Wi, papa m toujou avèk mwen. Ebyen, mwen ta renmen wè mèvèy sa a. Paske si papa w toujou avè w, m panse se mwen l te ka ye. Men si w di papa w toujou avè w, manman w toujou pale de papa w. Montre m papa w. Kòm m pa konprann sa w ap di yo, pase, men kanmenm, m ka toujou montre w li, men m pa konprann sa w ap di yo, men mwen menm mwen di w, mwen toujou avèk papa m, papa m pa janm di m ke mwen gen papa m yon lòt kote. Tande. M ka toujou montre w li, m ap montre w foto papa m. Wè Wè 5 goud sa a? Wè 5 goud sa a? M ap mete l la. Kòm souvni de tout sa k sot pase. De tout sa k sot pase. Ok? Ou wè li? Ou wè foto papa m kounya? Ou wè foto papa m kounya? Konpè Dosite! Konpè Dosite! Konpè Dosite! Sa w gen? Mezanmi pote yon ti dlo pou mwen. Konpè Dosite!